Salut, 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 sa k ap fèt? Èske nou tout anfòm? Nou deja konn non deja, se Nelly ki tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Jodi a videyo, paske lontan m konn di konsa ke m ap pote videyo an makiyaj pou nou tou sa. But tan, paske se yon videyo ki mande anpil pasyans, tou sa. Jodi a m pran ti tan m di konsa, yeah, poukisa m pa fè l? Jodi a sèlman m moutre nou kijan pou ka fè sousi an, kijan w ka travay figi w ki trè senp pou pati 1 an. So, ou menm ki ta renmen sipòte m, ou menm ki renmen travay m ap fè a, ou pa lòt ke pataje li, gad videyo an, kòmante, e konsa mwen menm m ap grandi. Ou menm ki ta renmen aprann makiye tèt ou, ou pral pè anpil lajan, jodi a m envite w. An nou kòmanse, m ap mande nou pou nou pataje, pou nou like, e ou menm ki vle aprann ansanm avè m, apre videyo an, ou ka, lè w ap aprann oubyen lè w fin fè l, e ou ta vle m ede w plis enfòmasyon, ou ka voye foto a sou Instagram mwen, se Nelly Romelus sou Facebook, ou ka voye l ban mwen pa Messenger, tou sa, epi tou mwen menm m ap di w, oh, trè byen, m ap felisite w, sa w manke, m ap di w. Konsa, ou pa bezwen al peye yon kou ki anpil kòb, mwen menm m ka ede w. So, an nou kòmanse. Bon, pou sèlman jodi an, pou n ap bezwen yon maskara, n ap bezwen yon pens pou lè nou fin fè sousi an, e n ap bezwen yon lòt pens, yon sèl la, bon. Epi w ap bezwen yon bwòs pou lè w fin fè sousi an pou bwose l, epi avèk yon ti peny. Epi tou, yon bloncha pou bagay baz lan. So, pou m ka montre nou jodi a, se yon bagay ki trè senp, bay basic, epi sa se baz lan. Ou ka itilize de baz pou sousi, lè w fin fè sousi an pou w ka trase li. Mwen m itilize sèl sa a, ni pou sousi a, ni pou figi m. Men m gen lòt la, men m plis renmen lè m fè l avèk sa. Wi, n ap kòmanse travay, ou trase li, apre sa pou pase kreyon an, jiskaske sousi a pran fòm ni, ou sipoze fè l mezi sousi w. E tou mwen m pa renmen lè sousi a egzajere tou, a vrè di sa se chwa pa m, m fè l mezi sousi m. E m pa gen gwo sousi, moun ki gen gwo sousi, li parèt pi bèl. Sa e premye etap la. Ou sèlman trase l. Apre sa se fòm nan. Lè ou fin bay li, w ap wè bote a. Ok? Sa se li, nou pral fè lòt la. Se li pa anba. Trase li. Fè l ansanm avè m epi tou pou ka vin fò. Paske gen moun menm sousi pou bagay sa tout sou nèt lan, gen moun menm sousi yo pa ka fè. Epi tou wè, w ap penyen, w ap penyen, w ap penyen li. W ap penyen, w ap penyen li. Jiskaske l pran fòm li. Fonse, li pa nòmal. Ok, w ap bwose li, ok, pou l pran fòm, ok. Apre sa, lè ou fin pase bwòs lan, kounye a la, nou pral trase fòm lan, guys. Ok, avèk yon bwòs, ou pran san w, epi tou, ou ka trase l. Ba l fòm ou bezwen an, ok. Si w pa yon moun ki, ou just bezwen aprann li pou tèt ou, ou just achte sa ki nesesè la, sa k basic lan. Epi tou, m ap trase sèl sa ansanm avè nou, m pa vle fè videyo a twò long. Epi w desann li. Ok? Ou trase l jiskaske w pran fòm nan byen. Ok? Ret branche. Li, m gentan ba l fòm. Kounye a la, nou prale avanse pou dezyèm etap la. Nou tounen pou dezyèm etap la, fòk nou toujou pran swen vizaj nou, li enpòtan. Paske pou bouton, anvan ou mete pil pwodui nan figi w, fòk ou gen yon krèm idratant, ok? Ti krèm idratant, fò te mete l anvan, mwen, ok? M te bliye, kounye a la, m mete li. E l enpòtan tou pou gen sewòm vizaj, pou makiye, men pa fè twòp bagay nan figi w, si w pral yon kote tankou w ap fè anpil, anpil tan deyò, li enpòtan. Epi mekòp la li menm l ap still rete nan vizaj ou byen bèl, ok guys? Ok, sa se sewòm nan, nou ka wè, mi sewòm, ok? Pou yon ti kal, ok, yon ti kal. Ou ka fè anvan ou fè sousi a, ou ka fè l. Bon, m te bliye, epi tou kounye a m ka montre nou kijan l ye. Tout bagay yo, mwen fè li, paske mwen pa ka fè makiyaj jan pou m pa montre nou jan pou nou pran swen po nou, pou nou evite bouton, paske twòp makiyaj, epi fòk nou toujou lave bagay n ap sèvi avèk plizyè moun. Mete la, epi tou, ti bagay trè senp, trè natirèl, epi ou menm k ap di w pa kapab, w ap wè ke pa kapab la se nan tèt ou l ye, ok. Toujou pase yon baz ki fè nou byen, pa pase baz twò blanch pou fè nou sanble yon zonbi. Paske makiyaj la deja se yon bagay ki transfòme ou. Ann aplike maskara. Pou ka fè toujou kanpe, pou parèt trè natirèl, sa e pou sa e makiyaj basik lan guys, ok. Kounya la guys, a menm kreyon sa m te trase la, m ap pran pou m ka pase l anba zye m, ok. Li toujou enpòtan, guys, pou nou gen yon ti poud salt, poud yo, ok, pou nou pase sou pil ba zye yo, pou figi a pa rete klere. Ban m montre nou. Paske m pa konn non an, jan pou m di l, ok. Polvo suelto. O algo así. Epi, wè, epi tou w ap pase li, pou figi a ka sèk, m gentan pase kreyon an. Bagay trè senp, pa bezwen fè anpil bagay, pa bezwen pil lajan non. Pou gen ti bagay basik sa yo, ok. M ap itilize menm kreyon an pou bouch lan pou m trase l, ok. Fè tras la. Si w vle w ka mete far, nou ka wè vizaj lan, sousi an, kijan l ye, kijan chanjman an ye, tout sa. Sa vle di avèk yon sèl kreyon, ou ka fè de bagay avè l. Li enpòtan lè w gen yon kreyon mov, mawon, m di mov. Hey, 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 nou ka wè rezilta, guys. Kounye a nou pral aplike yon ti iluminador nan nen an, ok. Ok, pou nen an parèt. Mwen fè yon ti foto pou nen an ka parèt byen pwenti, byen bèl, ok. Ti bagay basik, trè senp, san konplike, ok. Ok, pou pa twò egzajere. Èske si m soti deyò la m p ap jwenn yon ti mennaj, hein? Wè sousi a byen trase, ou trè senp, ok. Sa pou pati 1 an. Apprendre se mieux maquiller avec Nelly Romelus, ok. Share videyo an, pataje l, epi like si w renmen l. E mwen menm m ap kontinye sakrifye m pou mwen ba nou bèl ti videyo. Sa se pati 1 an, konsa konsa w ap vin tounen yon master nan makiyaj.